Kisa genyen menm? On nèg ki vle sa la menm. Ou gentan prè. Ou gentan prè. Ou gentan prè, se sou ou gentan manje. Non. Li rive a 100 moun. Pral rele. Di misye m ap pale. Di misye m ap pale. M ap pale a m ap pale a tout nèg ki la. Jen, Bon nèg sa mesye nèg, yo pa janm gen anyen, fè nan nan men. Ok, zanmi m yo, zanmi m yo, pataje, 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 ok. N ap kòmanse priye avèk 200 moun. Epi tou, live la n ap balanse la 500 moun. Yo, deplase la menm. Di misye deplase. Filme, m ap filme kokorat. Deplase w la. Ou vin kraze bagay la, la, ou vin pale devan bagay la, vin kraze. Pa menm priye, pa nan priye. Pa nan priye. Pa nan priye. Patrick Raymond zanmi pa m. M salye w Patrick Raymond. Bon bagay. Oh, kès ki kòmande jou sa? Ou pa ka ba nèg yon ti dola. Ba nèg yon ti dola. Mezanmi, bon, 60 dola yè swa. 60 dola, yo, yè swa yo bay misye 60 dola deja, men prezans mwen. Dakò. Dakò, Alo Tele. Dakò, nou felisite w tou. Mezanmi di l pa gen kòb. Bonjou bonswa zanmi ALTV yo nou deja konnen depi nan lè sa nan bon sa kap pase o nivo pòtay Leogane espesyalman nan antre sid la nou deja konnen antre sid la ki pa nòmal sid la ki pa bon nan jou sa yo e nou wè yè maten e avan yè maten pòtay Leogane tap repran men jounen jodi a pa rapò depi avan e aprè 2 moun fin pèdi lavi yo nan pòtay Leogane pòtay Leogane retounen paralize ankò zanmi. Ou menm zanmi m ki te dòmi e ki leve an byen se di Bondye mèsi e priye Bondye avan ou sòti. Nou menm avan n fè sa n ap fè a la nou priye Bondye, nou mande Bondye fòs, nou mande l pwoteksyon, nou mande l gid. Mande l anpil travay, nou mande l anpil prekosyon pou tout moun ki nan lari jodi a, nou mande l pou l ede nou, pou l pwoteje nou e pou l konble nou. Nan jodi, gwo jodi e samdi 2 me 2020 an, nou mande Bondye anpil bagay e nou mande l jistis tou pou Ayiti e nou mande l tou e pou e pou l chèche yon fason pou l mete lapè. E wi zanmi m te di w n ap balanse avèk 200 moun, nou derape avèk 200 moun vrèman, nou mande Bondye fòs. E nou mande Bondye pwoteksyon e pou tout chofè moto, chofè machin, pòtay Leyogàn, ti machann yo. Espesyalman m panse ke Bondye li gran e l pwisan, li tou pwisan, m p ap di pwisan paske fò w respekte God la, li tou pwisan e l kapab pale nan kè mesye ki avèk zam nan men yo. E pou yo kapab e jere sa, e dezyèmman pou yo kapab etabli lapè ant tout geto yo. E m panse ke nèg yo tou, depi Bondye pale avè yo, y ap tande, y ap konprann. Yo p ap gen lechwa ke depoze zam ou dimwens tou mete zam yo yon kote. Ou menm ki anba live la, ou menm ki anba live la, se pataje, kòmante, pataje, kòmante, epi tou nou menm, n ap tounen avèk 500 moun pou n al esplike w kijan Pòtay Leyogàn, dezyèmman tou pou n esplike w sa k pase Pòtay Leyogàn yè swa. M salye chak grenn fan ALTV ki prete nou, ki toujou prete nou atansyon yo chak maten pou gade kòman lari Pòtoprens leve. Ebyen jodi a se yon plezi ankò yon fwa pou nou prezan nan Pòtay Leyogàn. Pòtay Leyogàn se kisa l ye? Pòtay Leyogàn nou konnen Pòtay Leyogàn aktivite yo t ap reprann. Men avan yè nèg yo te tiye pa mal de pli de 4 moun nan pòtay la la men se sak fè ke nou kapab wè pòtay la aktivite yo pa jan l te jan l te kòmanse reprann nan nou kapab wè se a gwo vitès ke machin yo ap pase nan kafou a men nou kapab wè remake tou nou pa Remake pil ti machann nou konn wè nan espas la te kòmanse ap reprann, ki te kòmanse ap reprann plas yo, ebyen sitiyasyon an ki toujou konplike pou ti machann oubyen pou moun k ap frekante zòn Pòtay Leyogàn yo, ebyen kafou Pòtay Leyogàn te kòmanse ap reprann, men apati nou konnen yè tou te gen yon. Baz Pilat oubyen popilasyon k ap viv nan zòn Katè Mamni Bòlòs yo te bloke zòn nan epi maten an nou pa remake nou pa remake sa sikilasyon an ka trè flid nan moman n ap pale la nan zòn de Matisan jiska Pòtay Leyogàn ou kapab pase san pwoblèm paske nèg yo pa bloke e n ap nan ensidan ke nou te remake yè nèg yo te rive bat on anpil moun a Igwaz pa yo te. Moun ki pat vle tounen yo te bat yo anpil avèk igwaz nan nou te remake pa mal de 3 moun ke nèg tap bat nan katrè mamni bòlòs avèk igwaz nan avèk igwaz enben se nan moman sa ke nèg yo ta pral mande nou pou nou desann kamera nou oubyen pou nou fèmen kamera nou. Ebyen se sa k fè ke yè nou pa t fin viv tout sa k t ap pase nan katye a Mamni Bòlòs. Ebyen jodi a nou fè nou le devwa ankò pou nou pèmèt ou gen yon ide de kòman sa ye. Ebyen kafou Pòtay Leyogàn paralize, se kèk grenn machin k ap pase a grann vitès nan moman la. Ebyen yè daprè enfòmasyon ke nou dispoze nèg Vilaj de Dye yo te sòti tou de blan, yo te gen anpil kout zam ki t ap chante ozanviwon de 7 è yo yè aprè midi, yè aprè midi jan sa ye, se konsa nèg vilaj yo te sòti pou yo ta al atake nèg baz Pilat yo, nèg baz Pilat yo te twouve yo nan gran difikilte yè nan yè aprè midi ozanviwon de 7 è. Ok zanmim nou, m te di nou, m ap tounen avèk 500 moun, m ap tounen avèk 500 moun, ok rive avèk 500 moun. E nou pral pale avèk yon sitwayen ki Pòtay Leyogàn, e ki kapab bay ide pa l sou sa k ap pase sou Pòtay Leyogàn nan. Zanmi m bonjou e byenvini w sou ALTV ou an dirèk sou Gwo Medya. Dakò zanmi m èske ou ka ban m yon ide sa k ap pase Pòtay Leyogàn jounen jodi a? Daprè m sa m enpresyon sa sa e bandi k ap konn ap bandi paske bandi ki gen de bloke vilaj la la èske yo rete pou pa gen lòt machin yo vini depi amwen la k ap tire yèswa Dakò, m konnen ou menm, èske ou se yon machann ou di mwens ou se yon moun k ap chèche lavi Pòtay Leyogàn? Dakò, zanmi m, yo fè nou konnen e nèg vilaj yo te sòti nan vilaj la, yo travèse barikad la, yo menm rive Pòtay Leyogàn, gen moun ki di yo te sòti tou de blan. Sa k di yo, yo te sòti tou de nwa, mwen m pa konnen. Ou ka ban nou yon ide paske m pa t la. Sa vle di nèg vilaj yo travèse barikad la, yo sòti. Enfòmasyon ke nou rive jwenn, yo di nou ta sanble ti lapli te desann pou vin ranfòse mesye vilaj yo. M pa konn si w gen yon ide de sa. Ou menm kap ki gen aktivite kòm ou di ou son travayè nan zòn nan, men pa rapò lè kout zam ap pete konsa kijan ou santi w, kijan ou fè viv, ki mwayen, kijan sa ye? Sa vrèman fè m mal paske m vrèman emosyonèl paske lè bal la ap tire ou pa konn kote lap tonbe paske e sitou nèg sitou nèg vilaj sa yo nèg sa yo ki zam nan men yo paske yo konn kanpe nan teritwa pa yo a sa vle di nan perimèt pa yo a la pou moun kanpe nan estasyon soka la la pou yo viktim sa fèt a plizyè repriz jiska mwen la sa fèt menm twa moun ki te mouri lòt jou la se konsa l te ye nèg yo kanpe jis nan teritwa yo pou yo kanpe bò estasyon nan estasyon an la pou yo viktim. Zanmi m gon fidèl, gon ok gon moun ki fè yon kòmantè ki di pou pale pi fò paske li pa tande èske ou ka eseye fè yon ti pale pi fò sou sa k ap pase nan Vilaj de Dye. Bon, m kwè sa k ap pase nan Vilaj de Dye jodi a la, se yon bagay ke prezidan, prezidan, prezidan konplis ladan l. Donk, prezidan konplis, paske premye minis la te pale, epi minis jistis la te pale, te di konsa, minis jistis la te di konsa ke li ta pral gon fason pou fè pou nèg yo kite vilaj, bon, m pa kwè m pa gen anyen serye k ap fèt, se kòmsi se yon sinema. Sou 72 èdtan minis lan te bay la, kisa w panse de sa menm? Aprè 72 èdtan, m te kapab di w mesye Vilaj de Dye yo toujou ap frape. Bon, m panse Vilaj toujou ap frape, toujou ap frape, se fèt, Vilaj toujou ap frape paske. Men se kòman w viv menm? Se kòman w viv? Kòman vi w ye menm? Bon, n ap gade, n ap pase lari a, paske w konnen, bon, prezidan an te di l ap voye 2000 goud, 3000 goud, jan l te di a, se pa chak moun. Bon, m pako janm wè l. Sa vle di w poko jwenn 3000 goud prezidan an t ap voye sou MonCash pou ou? M pako janm tande yon moun ki di l jwenn. Sa vle di w poko tande yon moun ki di jwenn li? Non, m pako janm wè. Sa vle di w ta estime ke prezidan ap bay manti? Paske tann dat sa, tann dat sa, tann dat sa, m pako janm tande yon moun ki di jwenn li. E tandis ke tout kesyon yo kòmanse, ki sèl menm santiman pa rapò a ke yo kòmanse distribiye, kòb la, e m pako janm tande yon moun ki di jwenn li. A men dakò, mèsi. Ebyen se konsa nou t ap pale a yon sitwayen nan Pòtay Leyogàn. Ebyen enfòmasyon nou dispoze yè swa. Yè aprè midi nèg vilaj yo sòti, ebyen nèg vilaj yo sòti nan moman ke nèg baz pilat yo te nan yon reyinyon ansanm avèk Krisla, ebyen se moman sa tou nèg vilaj yo te sòti, ebyen nèg vilaj yo ki tiye prè de 3 moun nan Leyann, nan Leyann sou gran ri a, ebyen 3 moun jiska mentnan daprè enfòmasyon m gen kò yo ta, kò moun sa yo ta toujou atè a yo poko leve yo toujou, ebyen sa se chak jou, chak. Jou ou kapab jwenn 2 a 3 moun ki mouri nan zòn Pòtay oubyen nan zòn Gran Ri. Ebyen se konsa sitiyasyon an. Aprè nou, n ap raple w, te gen yon alka, te gen yon aka, yon akalmi aprè ke nèg yo te fè yon poze, nèg vilaj yo te fè yon poze aprè, se aprè deklarasyon minis jistis la te fin fè kote l te bay tout moun anndan, anndan vilaj ki pèzib sitwayen yo 3. 72 è pou yo kite espas la ebyen se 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 aprè sa nèg yo mete grif yo deyò ebyen chak jou chak jou ebyen moun ap moun moun ap mouri nan pòtay nan gran ri nan matisan ebyen nèg yo ki ki detèmine sa vle di y ap mete leta. Y ap afebli Leta a plis kote minis jistis la te fin fè yon deklarasyon jis mentnan aprè ekspirasyon 72 è pa gen anyen ki fèt ebyen se nèg yo k ap frape y ap frape ebyen yè swa 2 sitwayen rive pèdi lavi yo sou gran ri a pli presizeman nan Leyann moun pou moun ki konn gran ri a byen ebyen se sitiyasyon sa chak jou moun k ap mouri moun k ap mouri ebyen Leta a ki pa janm di anyen Leta a nou konnen. Òganizasyon dwa imen yo tou, aprè ke ministè jistis la te bay 72 è pou ke moun yo te kite vil la, yo te moute, yo te moute yo pran laprès pou yo, pou yo kritike deklarasyon minis la, ebyen, lè moun sa yo ap mouri, nou pa janm tande òganizasyon dwa imen sa yo k ap di, k ap di otan oubyen k ap di ola, ebyen, se toujou konsa òganizasyon dwa imen sa yo reyaji apre. Minis jistis la te fè, te fin bay 72 è, pa, ebyen, nou pa janm tande yo lè, lè, lè pèp la ap mouri. Pou n moutre w ke Pòtay, aktivite yo te reprann Pòtay. Aktivite yo te reprann. Men aprè deklarasyon minis lan, fò ta di se lwil li mete, deklarasyon l lan te vin mete sou dife a. Ebyen, chak jou, de twa moun mouri. Nèg yo sòti lè yo vle. Yè swa, enfòmasyon fè nou, yo sòti tou de blan. Ebyen, se reyalite a. Zanmi m yo, ou menm ki renmen travay ke n ap fè a, nou menm, pa bliye ke nou se yon medya an liy, medya an liy yo, nou pa vrèman gen sipò. Sèl fason w kapab ede nou, se al abòne avèk chanèl YouTube nou an, sou abòne avè nou. M ta renmen chak moun ki ap gade nou la, ta fè nou plezi sa, al abòne avèk Actualité Locale TV sou YouTube. Sa ap moutre n ke ou renmen travay la. Paske chak jou nou fè le deplasman nou pou n vin pèmèt ou gen yon ide de kòman lari a leve, enfòme w. Men ou menm tou fò ou kapab moutre nou ke ou renmen travay la. M ta renmen chak moun la k ap ki sou live la la san ipokrizi al ba nou abòne sou YouTube. Abòne avè nou Actualité Locale TV se konsa paj la rele sou YouTube. Abòne avè nou sa ap fè nou plezi. E nou remèsye chak grenn zanmi tou ki toujou moun Monreyal yo ki branche, tout moun ki branche yo, nou salye moun Etazini yo, Brezil nou yo, moun Brezil nou yo, Chili, tout moun sa yo. Abòne avèk chanèl YouTube nou an, konsa w ap moutre nou ke w renmen travay la e sa ap fè nou plezi. M konnen nou renmen travay la, ebyen moutre nou sa. On grenn abòne, m panse ke si chak moun la, si 1136 moun sa yo ba nou on grenn abòne, m panse ke sa t ap fè nou plezi, sa t ap ban nou, sa t ap ankouraje nou pou travay, paske ou konnen se nou menm, se avèk fèb mwayen ke n ap travay, ebyen ankouraje nou, abòne avèk chanèl nou an, konsa sa ap pèmèt nou toujou kapab enfòme w, moun an Frans yo, nou. Sa ap fè nou plezi e sa ap montre nou ke travay la rive sou ou, li rive sou ou e nan bi ke nou fè travay la se pou li rive sou ou, se pou nou pèmèt ou enfòme, gen yon ide de kòman lari Pòtoprens leve chak maten. Jodi a e samdi li ye men nou fè nou le devwa pou nou vini, pou vin kenbe w enfòme, pou nou gen yon, pou kapab gen yon ide de kòman lari Pòtoprens leve ebyen. Mèsi zanmi. Ebyen fè sa pou nou. N ap salye moun Boston yo tou ki branche. Se anpil moun ki branche. Abòne avè nou, abòne avè nou. Ou p ap regrèt. N ap toujou, n ap toujou pèmèt ou rete enfòme. Paj YouTube nou an se Actualité Locale TV. Menm jan w wè li ekri sou Facebook la, se konsa li ekri sou YouTube tou. Abòne ansanm avèk nou. E nou salye tout moun ki fè wout ansanm avè nou, tout lòt medya yo. Malgre yo pran yo pran live la yo pa ba nou kredi men sa fè nou plezi nou e genyen tou ki fè wout la avè nou tou anpil lòt ki fè wout la ansanm avè nou nou remèsye chak grenn medya sa yo ki fè wout ansanm avèk nou e moutre nou ke ou renmen travay la abòne avèk chanèl youtube la sa fè nou plezi sèl fason sa ou kapab sipòte nou sa fè nou plezi. La nou n ap gade va, n ap gade distans bò teyat nasyonal, n ap gade kijan l vid. N ap gade. Ok. N ap swiv. N ap swiv kijan sa ye. N ap swiv kijan sa ye, n ap gade kijan e wout pou antre Bisantnè a, lè w ap sòti Pòtay Leyogàn pou antre Bisantnè a, kijan li vid, kijan li abandone, n ap gade separatè yo, n ap gade separatè yo, n ap gade se yon kote jan moun yo konn di a, se yon kote si w bezwen jwe foutbòl, ou kapab jwe foutbòl, ou kapab jwe foutbòl. Ok zanmi m remèsye w anpil kap tande depi chili dakò zanmi a Paris a ou menm tou nou remèsye w tou. Ok zanmi m ok sa fè ebyen aprè live la aprè live la nap pataje. N ap pataje live la. Ok zanmi m yo, nou la, nou la, nou kapab di w, nou kapab di w nou an dirèk. Wi zanmi m, ok, ok, bat bravo pou la jenès, bat bravo. N ap salye chak moun kote yè swa gen, n ap raple w sa ankò, yè swa nèg vilaj yo ki te sòti sou gran ri a, yo fè, yo tiye 2 jèn gason nan Leyann sou gran ri a, men 2 jèn sa yo rive pèdi lavi yo jiska mentnan, daprè enfòmasyon n gen, kò yo ta twouve toujou atè a, lameri poko N ap mande lameri pou l fè dilijans pou l al leve kò 2 jèn gason sa yo ki twouve lanmò yo yè swa nan sou gran ri a kote yo menm yo daprè enfòmasyon te 2 jèn ki t ap bwè ebyen nèg yo sòti yo ouvri kout zam sou yo ebyen yo rive pèdi lavi yo nan kondisyon sa. E pa bliye zanmi m ou menm ki vle sipòte travay la ou menm ki renmen travay la se al abòne avèk chanèl Actualité Locale TV a sou YouTube konsa wap pèmèt nou kapab toujou gen mwayen pou enfòme w paske m konnen ou renmen ou renmen enfòmasyon yo ebyen nou menm nou tou fè nou le devwa jodi a e samdi l ye m ta renmen pou chak moun ki la ta rekonpanse nou avèk yon abòne yon grenn abòne pa rapò jodi a e samdi l ye chak moun m ta la gen 1000 plis de 1300 moun m ta renmen ke chak moun ki la al abòne ak chanèl la fè. Fè nou fè nou plezi sa al abòne avèk chanèl youtube nou an konsa nap pèmèt wap kapab sipòte travay la se kontribisyon paw wap pote nan travay la paske ou konnen medya an liy yo yo pa vrèman gen mwayen pou fè travay la ebyen se konsa ou kapab sipòte nou sa ap montre nou ke ou renmen travay la konsa tou nou menm nap toujou gen foug pou ke nou kapab enfòme w. Mèsi tout moun m konnen nou renmen travay la mèsi tout moun kap voye bigòp pou nou yo kap di nou bon travay mèsi nou remèsye sa ebyen. Kontinye pataje live la abòne like ou menm ki poko abòne avèk paj Facebook la abòne ou menm ki poko abòne avèk nou sou YouTube abòne avèk nou abòne avèk nou abòne avèk nou konsa nap moutre nou ke ou renmen travay kap fèt la. Ok zanmim yo. Zanmim ann pale e ou an fon ti bak ou an dirèk sou ALTV. Wap fon ti pale avè nou ann pale non frè pa. Fòk deja pran men. Fòl vin retire bagay sa yo paske la bagay sa yo fè nèg yo ap mouri. Menm machin pa ka vann ankò. Machin pa ka vann. Sa vle di ou vle pale de separatè yo ta mande pou leta vin retire? Wi, fòk leta pran men l. Paske l te gentan di l tap vin retire l. Li sipoze vin retire l, ti bloke katriyèm, li bloke senkyèm. Sa vle di pa gen fonksyon sa ankò, machin pa ka chaje. Sa vle di nou panse se separatè yo leta mete ki fè ke nèg vilaj yo ap rete vin tire la. Depi yo retire separatè yo nèg y ap jwenn kòb nan men yo, y ap gen estasyon pa yo, y ap gen pa nou. Ah ok, se sa k pwoblèm nan. E nou konnen prezidan an te pwomèt ke l ap ba nou 3000 goud, èske ou menm ou jwenn 3000 goud sa deja? Kote yo bay li? Bon nou menm ki nan mizè a la nou menm menm manje n pa ka manje nou pa gen 3000. Sa vle di 3000 goud la poko rive sou nou? Non, yo pa rive bò isi a. Pa gen moun bò isi a ki jwenn li. Menm machann pa ka vann. Machann pa ka vann. Men kijan ou santi w pa rapò lè gen tire chak jou ou menm k ap fonksyone? Dwal pa bon pou mwen, se nou mwen menm. Menm mwen menm nan pwoblèm e kouri m ap kouri. Dakò. Ki aktivite ou regle Pòtay Leyogàn? Ki aktivite m regle? E machin chaje, e nan machin m fè kòb. Bon yo pa ka chaje. A si pa gen machin ki pa chaje ou pa fè kòb sa vle di menm sòl ou pa ka peye. Bon. Nou pa rale zam nou tou. Anben, si yo pa vle retire l jan yo vle l la. Nèg yo mèt reziye yo fè sa y ap fè a. A vle di la e fason w di yo mèt reziye yo fè sa y ap fè a, si nèg vilaj yo ateri la ou kapab mouri tou. Anben depi yo retire l nèg y ap jwenn kòb pou yo manje. Nèg yo te gen estasyon anba. E akoz se pa atè a yo mete a ki fè nèg yo pa gen estasyon ankò. Ah ok, sa vle di fason pale a se pa rapò yo retire estasyon pa nèg yo ki fè nèg yo fistre, ki fè nèg yo ap fè tout sa y ap fè a. Bon yo retire estasyon pa nèg yo kote pou yo fè kòb yo menm nan lopital la kòb fonksyone l pa fonksyone. Lopital la pa fonksyone. Sa vle di, dakò, nou remèsye. Se pa nèg yo k fè sa. E Jovenel ki fè sa. N ap salye tout moun Chili yo, tout moun Chili ki branche la, tout moun Chili, tout moun Brezil nou yo. Nou konnen ke nou vrèman apresye travay la. Ebyen sa fè nou plezi, nou n ap mande chak grenn moun Oberto Pierre nou salye w, nou salye tout lòt moun Chili yo tou. E nou sa fè nou plezi ke nou konnen w branche depi Brezil, depi Chili, depi Etazini, Boston, tout Lafrans, Kanada, tout moun nèt nou salye nou, sa fè nou plezi. E chak grenn moun ki renmen travay la, nou pap nou pap bouke di w sa, al sipòte nou sou YouTube, abòne avèk chanèl YouTube nou an, konsa w ap kapab kontribiye nan nan travay ke n ap fè a, si ke l rive sou ou. Nou konnen gen anpil moun ki pa pral fè sa, ki pap fè sa. Nou sa, ou konnen sa ap tou rive, paske e pa tout moun k ap gade, e pa tout moun tou k k ap swiv la, ki vrèman renmen sa k ap fèt la, ki vrèman renmen pote kontribisyon pa yo. Men chak grenn moun, si sa p ap deranje w, al abòne avèk nou sou YouTube, konsa tou, sa ap pèmèt nou kapab rete an vi, sa ap pèmèt nou kapab rete pou nou toujou, pou nou toujou pèmèt ou gen yon ide, kèlkeswa kote evènman an ye, w ap kapab viv evènman an. Nou menm nou toujou prezan, se yon ekip nou, ekip la toujou prezan sou nenpòt tèren an. Malgre se pa mwen menm, ap toujou gen yon lòt moun ki prezan pou ALTV pou kapab pèmèt viv kòman sa ye. Nou te kapab di premye travay la, li ta sipoze fè travay li. Kòm li moute yon komisyon CNDDR, li kapab fè lapè. Mwen panse ke si l gen yon komisyon CNDDR ki fòme pou lapè retabli nan tout kote yo, pou dezameman tou, e m panse CNDDR la gen devwa pa l pou l antre nan geto yo, pou l chita pale avèk mesye yo, pou n kapab retabli lapè, dezameman tou. Ou di mwen si se yon moun, si se yon moun y ap chwazi pou fè lapè a, pou yo chwazi moun nan pou fè lapè a. Paske nan plizyè entèvyou e plizyè konferans tou, ta sanble gen moun ki di men ki fòs pou yo chèche, pou yo etabli lapè nan peyi a. Mwen menm m pa ka di ki fòs, paske m pa vle yon moun panse mwen menm. Pozisyon e m gen yon pozisyon mwen menm, se pa rapò sa moun yo di a mwen m ap toujou di, nou menm nou bezwen lapè nan peyi a, menm mwen menm ki nan près la, depi pa gen lapè mwen menm m te kapab di w m pa alèz. E si gen bon jan lapè nan peyi a, l ap pi bon pou tout moun. L ap pi bon pou tout moun, la n ap gade. N ap gade monte premye avni an, lè ou pòtay Leyogàn, w ap gade monte premye avni an, gen kèk grenn machin. N ap gade lopital la tou. Lopital pòtay Leyogàn nan, e ki pa ka fonksyone. N ap gade la, n ap gade kote estasyon Ti Gwav, Gran Gwav, Miragwàn nan kounye a, li pa ka fonksyone. Li abandone, ni estasyon Leyogàn nan tou. N ap gade se kèk grenn bis, m ka konte sou dwèt, m ka di m wè 3, 3 bis Leyogàn sèlman ki pòtay Leyogàn nan moman n ap pale a. E pou n avanse, n ap avanse. N ap avanse pou n kapab di nou, la n ap gade estasyon ray la ki konn la. Estasyon ray la ki konn la, ki pa gen okenn machin. Ki pa gen yon grenn machin ki vrèman vid. Ki vrèman vid jodi a. N ap avanse. N ap avanse si n te kapab bay yon koudèy sou estasyon Dèlma a. N ap swiv. E n ap swiv. N ap gade estasyon Dèlma a, nou wè kèk grenn machin. Men ki pa anpil. Kèk grenn machin ki pa anpil. Se konsa sa ye. Jodi 2 me 2020 an, se konsa Pòtay Leyogàn ye. Se konsa Pòtay Leyogàn ye zanmi m. Zanmi m kèlkeswa kote ou ye a, se kòmante epi tou pataje live la ou menm. Ou menm ki ka rann mwen, ou menm ki ka rann mwen yon grenn sèvis ki kapab abòne avèk YouTube la, e ki kapab abòne avèk YouTube la, ki kapab abòne avèk YouTube la. Zanmi m si w fè sa se pi gwo sèvis ou ka rann nou. Se nou pa ka di w nou bezwen kòb nan men w, nou pa mande sa, sof ke ban nou grenn abòne a, e w ap ban nou l sou ALTV zanmi m. Zanmi m yo. Nou la. Nou la. Nou la e la nou wè pòtay nou wè anba ankò. Nou wè anba ankò. Nou wè jan anba izole, gade yon moto k ap kouri. Nou wè jan moto ap kouri ak yon machin dlo. ap retounen ankò pou n fè w viv jan Pòtay Leyogàn ye jounen jodi a. Pèp la gen grenn nan mouda pou l debare lari a. Nou pa ka chèche yon traktè la, fè traktè a leve. Rapid, rapid. Nèg yo t ap pete kout bal la, nou te desann. Lè machin nan te ka vire a. Wi. E pa pèp la kenbe machin nan. On segonn, ou wè machin nan. Zanmi m yo, zanmi m yo, abòne, abòne, abòne avèk chanèl YouTube la. Abòne avèk chanèl YouTube la, se pi gwo sèvis ou ka rann nou. Se fason sa ou ka ede nou fè travay la oubyen pataje live la. Pataje live la oubyen kòmante. M konnen nou renmen aktivite a lè l cho, m konnen nou renmen lè l cho. E menm jan tou jodi a, jan li a fòk nou ba w l konsa, Pòtay Leyogàn ki tounen izole ankò, li abandone nan moman n ap pale a. N ap gade machann sa yo ki konn vann penglès, pòm, nan espas sa yo konn vann pen tou, n ap gade treto sèlman nou wè. Pa gen machann. Pa gen machann. W ap gade Pòtay Leyogàn blanch. La nou pral dirèk n ap flache bò estasyon Okay la. Estasyon Okay la nou te kapab di w ki gen machin k ap chaje, li gen plizyè machin k ap chaje. Li gen plizyè machin k ap pase. Li gen plizyè machin k ap, gen plizyè machin k ap pase, li gen plizyè machin k ap chaje. Zanmi m nan bò kijan Pòtay Leyogàn nan ye. La n ap gade Sogebank. La n ap gade Sogebank lan e ki fème. Sogebank lan ki fème pòt li, ni Unibank ki pa ka fonksyone. Ki pa ka fonksyone. Moun yo desann nèt, m pa konn. Men nou pral fò la vle di la ou kapab la ou kapab gade dènyeman semèn pase a tout la stasyon Aken, stasyon Tyòt, stasyon Ansavo te reprann ebyen se la nap gade ebyen nan moman sa nap pale la pa gen okenn aktivite ki oubyen stasyon sa yo pa ka fonksyone koz nèg vilaj yo te sòti yo tiye plizyè moun avan yè pami yo yon machann sentiwon ebyen nou kapab gade la ebyen se aprè deklarasyon aprè. 72 zè minis jistis la te bay pou ke pèzib sitwayen ki abite nan vilaj la te kite vilaj la, ebyen bandi vilaj yo wè leta pa aji yo menm yo kòmanse aji nan plas leta pou montre ke leta se yo la, se yo menm ki gen fòs nan moman an, ebyen toutotan ke yo menm separatè yo pa retire ebyen moun pòtay oubyen machann moun kap frekante zòn pòtay Leogàn yo, yo pa bezwen panse ke yap kapab vin vann oubyen vin nan aktivite yo pèzibleman nan pòtay Leogàn daprè sa daprè sa nèg vilaj yo fè konnen. Va di leta se bloke lap bloke ebyen yo menm yap ede leta a bloke. Ou wè Izo, Izo ki se chèf gwoup ame nan Vilaj de Dye, li te fè konnen ke yo menm, yo, se yo menm yo pa tap bay, yo pa tap bay 72 zè, se 1 è yo tap bay. Se sa, se sa Izo te fè konnen. Ebyen vrèman vre, li moutre ke se yo t gen fòs. Sa vle di nou kapab wè. Men nèg yo moutre w se yo menm ki gen fòs nan moman an. Se yo menm ki kapab pase lòd paske yo menm yo te di ke yo pa t ap bay tout 72 è. Ebyen apre sa yo moutre w ke. Chak jou yo sòti. Avan yo pa t konn sòti chak jou. Yo te konn sòti, yo te konn sòti men yo pa t konn sòti chak jou. Kounye a chak jou yo sòti, yo tiye de twa moun. Yo montre w ke leta, leta nou gen la, se yon leta, se yon leta a repanse, se yon leta a refè. Paske leta sa, leta fèb sa p ap bon pou nou. Paske leta fèb sa ap mete nou nan plis pwoblèm, nan plis difikilte. Paske lè w konprann ke leta fin bay yon lòd, fin pase yon lòd, kote l di w apre sa l di w ke l pran ak. Ke 72 è a espire, ebyen, pwoblèm pi rèd pou ti pèp, pou ti pèp la, paske ti pèp la se li k ap toujou soufri, se li k ap toujou maltrete nan tout fason. Yè, nou kapab wè se ti pèp la ki pa t ka pase Matisan. Se ti pèp la yo t ap kale Ayigwaz. Kòman w ta vle, kòman w ta vle pou yon peyi t gen leta pou ke moun yo pèzib sitwayen t pral nan aktivite yo pou lòt granmoun ap kale yo ayigwaz pandan w granmoun. Ebyen se irresponsablite leta. Mèsi chak grenn moun ki toujou pran plezi pou gade ALTV, pou gade imaj ke nap pote ba ou yo, pou gade figi lari ansanm avèk nou. E tout lòt moun ki toujou pran plezi pou sipòte travay la, nou remèsye w. San nou menm, ALTV pa tap egziste. Kontinye abòne avèk chanèl YouTube nou an, konsa wap kapab pote sipò pa w nan fason ke w kapab. Pa bliye chanèl YouTube la se Actualité Locale TV, se non chanèl YouTube nou an, depi w al, depi w al menm jan w wè l ekri sou Facebook se konsa l ekri sou YouTube, wap kapab toujou abòne ansanm avèk nou. Ebyen, jodi a nou te prezan nan Pòtay Leyogàn pou nou te pèmèt ou gen yon ide de kòman sa, de kòman Pòtay leve. N ap raple w yè, nèg baz Pilat yo te bloke Matisan, yo te bloke, yo pa t kite moto, machin pase men jodi a yo ba yo yon men leve. Nou pa konnen lendi èske yo pral rekòmanse ankò. Ebyen antretan, yè swa nèg vilaj yo sòti, yo tiye 2 moun, 2 jenn gason sou gran ri a, espesyalman nan riyèl Leyann. Ebyen mèsi. Se te Destiny Alvarez pou ALTV.